Ariel Henry pa t ap siyen yon bagay si l konnen ke l pa t ap rete. E dokiman sa a vini tousuit aprè evènman ki make jounen 7 fevriye yo. Li gen dwa siyen l, epi se pa garanti rete l gen. Non, men sa, ekoute. Paske l ap, li gentan nan sistèm nan. Pa gen okenn, ekoute, pa gen okenn gouvènman serye ki vin la, avèk yon palman ki pa ka, ki pa pral kesyone sa. Non. Ou wè dokiman sa? Se yon dokiman, m te ka di, li posib se dènye bagay ke yo pran nan men Ariel Henry. Ou konprann sa m vle di w la? Klè. Donk, konsa li di ke se kankou se yon kòd yo mare pye nou. Sa vle di ke kèlkeswa moun k ap vini an, oubyen moun y ap pral mete a, y ap di w, ou wè sa, fòk li respekte. Wi, fòk li respekte. Trè byen. Trè byen. Mentnan, kounye a la, si w bezwen djòb la, w ap di ok. Mwen, m di w, wi, Matin Datout. Mwen, m di w bagay klè. E se ma pozisyon. Mwen reve yon peyi k ap mache. Yon peyi kote ke moun kapab viv byen ladan l. Yon peyi kote ke li kapab bay pitit li manje. Yon peyi kote ke gen sekirite. Yon peyi kote ke genyen lekòl k ap fonksyone. Yon peyi kote ke pitit peyi a pa gen pou l kouri al viv nan lòt peyi. Yon peyi kote ke nou gen kouran ki ka mennen envestisman pratikman nan peyi a. Paske pri kouran an li a 8 santim megawòt, donk nan Sendomeng, an Ayiti li a 40 santim. Donk m bezwen yon peyi ki fonksyonèl, yon peyi ki vivab, yon peyi ki ka mennen envestisman, yon peyi kote ke jèn gason, jèn fanm nan peyi a ka gen aksè a kredi pou fè de pwojè. Se sa k nan tèt mwen kòm rèv. M pa gen pwoblèm yon nèg jodi a ou se yon diktatè. Ok, ou pran peyi a pou 40 an, pou 20 an, m pa gen pwoblèm. Depi ke tout moun kapab alèz a sa w ap fè yo, Pè Maten Datout. Kòrèk. Depi tout moun dakò ke yo wè ke efektivman gon souf ke yo pran, gen sekirite, gen de gran chantye, peyi a ap mache, imaj peyi a donk kòmanse ap refèt sou le plan entènasyonal, kilti nou, donk nou mete l an valè. Pa gen moun ki pral rele anmwe kont diktatè sa a. Byen antandi, on moun jodi a, kit ou se yon diktatè ou pa, ou pa ka dirije Ayiti sans un bras de fer. Mwen m klè ladann wi. Donk ou pa ka gen yon peyi san lame, ou pa ka gen yon peyi san lotorite de leta. Li pa respekte. Mwen depi yon nèg ou ka fè l, mwen m pa gen pwoblèm avè w menm. M pa gen pwoblèm avè w ditou. Dayè pèp ayisyen se sa l ap chèche. Minimòm. Ok, se minimòm nan. Donk si w ka fè sa yo, pèp la ap dwe rete pandan 100 tan. Ou wè sa k pase Salvadò? Ba l manje, ba l sekirite. Bon, menm si w ba l baton. Ok, depi peyi a ap mache byen, byen maten la tout. L ap di w monchè, m pran bwa, m pran baton pou yon bòn rezon, li aksepte, li dakò l. Men l konnen ke apre sa l pral travay, apre sa l ap touche, madanm li kapab al lopital, li ka peye lekòl pitit li, epi li dakò avè w. Se sa n bezwen jodi a. Mwen menm se sa k nan tèt mwen kòm peyi. Se rèv mwen sa. Ok? Ke Etazini vin la, nèg k ap fè vagabondaj nan peyi a, yo arete yo, men la, sa se yo menm ya konnen pou yon fwa, yo konnen ke yo pa gen dwa fè sa. Nèg pa gen dwa ap vann zam nan peyi a. Nèg pa gen dwa ap voye chache zam pou touye pitit peyi ankò. Nèg pa gen dwa ap mete zam nan men timoun. E si se sa l ap vin fè pou l rezoud yo, mwen pantan. Men si se pou nan enterè yon ti gwoup, si se nan enterè pou yon sektè, si se pou vin vòlè min, pou vin fouye anba tè a, pou pran min, sa nou gen kòm richès nan peyi a, epi apre sa kite gwo twou a, fè dega dan lanviwònman, apre sa kite peyi a, ekoute, madam, mesye, se pa serye. Li pap fasil. Paske mizik ke n te fè ke nou di n ap pèdi peyi a, la nou rive nan faz la. E kounye a pou jwe l la. A wè. E kounye a. E se pou ensiste wi. E n rive nan faz jisteman kote ke n ap pèdi peyi a. E li dwe jwe, li pa nan maten deba sèlman pou jwe. Fò l jwe menm nan radyo Eklè pou l ap woule. Nou pèdi peyi a. Ok. Kesyon jistis la kounye a la. E on nèg kounye a la se mache sou 13 pou pa pile 14. Ok? Mache sou 13 pou pa pile 14. E ou di la, e òdonans e jij Walter Welser ap pare, Esaü. Wi, e Ameriken yo e tape misye sou lamen, e yo di misye degaje w sòti òdonans ou an. Trè byen. Fòk dosye Jovenel Moïse la fini. Ou wè dokiman FBI, dokiman FBI la. FBI la, wi. Ay, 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 se bagay tèt chaje. A monchè. E w ap wè ke dokiman FBI la, li remonte menm a koudeta Tibwa. Wi, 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 wi. Wi, paske la, yo gen non madam Telor, Taylor Cock. Cock, Madanm Cock, Madanm Cock. Madanm Cock, wè, ki nan dokiman FBI la. Li di ke li remonte jiska menm koudeta Tibwa. Ann ale. Mentnan. Tibwa te gen chèf li deja, m te kwè yo di m chèf la te anndan tou. Diskou l te fèt. Wi, tout bagay nan pòch li, enben, wi. Enben, si w ap byen rale Madan Cock. Misye bay Madan Cock yon koudeta. Non, madan. Ah, monchè, Louko, si n ap pale de politik, an nou pale de politik. Ou fin pale, ou fin pale. Wi. Ou fin pale. Yo te menm jan avèk koudeta Jovenel Moïse la. Wi. Èske w konprann? Wi, si n ap pale de politik, an nou pale de politik. Ou fin pale. Sanon, se Sanon ki ta prale, Madanm Cock te la tou, wi. Sa kondane avi. Sanon te la. Sanon kondane avi. Li poko, li poko, li poko. Li poko. Wi, men li, yo te ba l yon premyè kondanasyon, men kounye a vin gen yon lòt, yon bann lòt chaj tonbe sou li. Sa ka vin fè ke. Ah, chaj sou chaj. Non, sa ka vin fè ke li kondane a pèpetite. A pèpetite. Gade non. Madanm Cock, e Sanon, se e de prezidan, wi. Madanm Cock e mesye Sanon, ki ta pral prezidan. Kòrèk. Kounye a la. E pa menm moun yo ye. Non, e pa menm moun. Non, se pa menm. Wè sa ou pa byen konpare yo menm. Non, jou Jovenel Moïse la. Non, e pa la Madan Cock te ye. Li te la tou? Non. Oh, oh, gade. Non, non. Ah? Madan Cock, se te yon bagay, m ta di w, avan sa, il était question que Jovenel ap tonbe. E Madan Cock te gentan jwenn apèl Ozetazini k voye chèche l. Trè byen. Ò Sanon li menm se nan kou menm, se kou menm, nèg sa se yon nèg ki t ap òganize kou li. Enben Félix Badio li menm t ap goumen pou se Madan Cock. Le jour même de l'assassinat du président, Madam Cock, e de twa jou alavans, mesye sa a ki rele Félix Badio a, te kay Madan Cock, t ap planifye avè l pou se Madam Cock prezidan. Bon, antouka. E se koudeta anndan koudeta. Bon, antouka, n ap prale. E, men sitiyasyon an, madam, mesye, madam, mesye, madam, mesye, madam, mesye, mare senti n. Mare senti n. Men fòk nou pa bliye kote w te ye tou, paske li enpòtan, kote w te ye a. Wi. Se dokiman ki sòti an, e apati de lèkti li, nou vin konprann ke se fini pou nou. Non, e la nou pa, nou prèske pa gen peyi ankò. Non, nou klè sou sa, ok? Se sa menm. E nou eseye gade kesyon an, donk, nan tout dimansyon l. Sa Ayisyen te eli a, èske se li menm ki t ale a? Si se li ki t ale a, èske se li menm ki retounen? Kòrèk. Donk, anfèt, madam, mesye, la mise sous tutelle d'Haïti, donk, li ap pran fòm de jou an jou. Ok? Sa ki genyen la kòm pwotokòl ki antann ant Ayiti e Lèzetazini sou kesyon pou vin pèmèt ke kreye yon inite transnasyonal dankèt kriminèl nan peyi a. Ok? Donk, li vin konfime sa. Ok? Donk, mise sous tutelle la, donk, n ap avan, l ap pran fòm la nan moman an. Se ameriken yo ki ba nou biwo epi dezyèmman, pou palman. Epi dezyèmman, e sa fè de Ariel Henry un petit gouverneur. Li fè de Ariel Henry un petit gouverneur. Men se sa k fè. Paske se yon peyi ki pa gen prezidan, ki pa gen palman, donk yo goumen pou pa gen prezidan. Yo goumen pou pa gen prezidan. Se paske premye minis lan vin jwe wòl gouvènè. Kòrèk. Mentnan, a kisa n ka atann nou? Nou ka atann nou pa janm gen prezidan ankò nan peyi a. Atann nou ke Ayiti se yon peyi menm jan avèk la Jamayik ki gen premye minis, menm jan avèk Barbad, menm jan avèk Pòtoriko, epi Ayiti pa janm gen prezidan ankò. Ok? Epi atann ou, ou ka wè ke Ariel Henry rete otan de tan ke l swete rete a. E se lè sa a, n ap regrèt sa, kòm yo pa janm vle onore Matin Débat. Alon peyi papa. Se lè sa a yo pral konprann. Sa se foto madanm nan k ap siyen, ou konprann? Ou konprann? Wi. E direktè lapolis la nan mitan, epi, ou konprann? Tèt chaje. Wi, se lè sa yo pral konprann. Poukisa gen gwo neglijans sa a? Mwen m di neglijans, nou menm nou ka entèprete l sou enstitisyon ki plis istorik nan peyi a. Èske se pa yon plan menm pou kòmanse efase l, ki se Palè Nasyonal? Non sèlman le palè e le parlement. Ou fin pale, wi. Paske, ekoute, ekoute, kòmsi gon seri de bagay k ap pase la a. E sa fè, m rive, madam, mesye, n ap analize. M rive pi lwen pou m di ki konpreyansyon dam sa gen nan tèt li. Gen moun ki pran l pou moun fou. Gen moun ki pran l pou tout bagay. Nou menm Maten Deba kanmenm nou te di toupatou, al chèche pou li, pou nou fè l pale. W ap pale de Guerline. Guerline. Koute, koute. Se dimansyon Guerline m ap swiv. Lè l ap pale ak majistra, m ap swiv li. Epi, m ap swiv li tou. Poukisa se 7 fevriye? Louko, konprann wi. Lè moun yo malerèz, nou di yo malerèz, nou renmen di yo sòt. Dam nan chwazi 7 fevriye. Sa, premye bagay, kisa 7 fevriye a vle di pou Ayiti? Se lè sa lè y fè vide yo sou fatra a nan ri Lamar, m ta di w nan Kafou a. Poukisa se jou sa menm i fè l la?